Pour notre rubrique santé de ce week-end, je souhaite vous partager ces petits conseils. Surveillez vos pressions artérielles, ce qu'on appelle surveillance tension en Haïti, en créole. Surveillez vos paramètres vitaux, c'est essentiel. Surveillez tension nou, c'est important. Une prise de tension artérielle qui donne régulièrement un résultat à 140 par 90, cela nécessite une consultation médicale. Si ou kontwole tansyon ou, ou wè l ba ou toultan, ou kontwole l, ou wè w nan nivo ki egal a 14 par 9, ou kontwole l jodi a maten an 14 par 9, demen maten parèy, e regilyèman, ou wè li ba ou 14 par 9, li nesesite ke pou al wè yon medsen. Se te peti konsèy sa yo m te pote pou nou nan ribrik sante pou wikenn nan. Prenez soin de vous. À très bientôt.